Mwen kwaze avèk atis sa maten an, se te sou stati yon moun, mwen ekri moun nan rapid, m di l, èske l pa gen tout videyo a? Epi rapid vit, moun nan di m wi l genyen l, epi l di l ap voye l pou mwen. M di ok, pa gen pwoblèm. Lòske misye fin voye l, ke malerezman m pa ka mansyone non moun nan, bon, pou yon rezon pou yon lòt, li di m pa mansyone non l nan videyo, paske tousuit aprè lè m te fin wè istwa a, m di ke m pral fè yon short videyo avè l, li di m ok, pa gen pwoblèm, men pa mansyone non l. Brèf, rapid vit, m ap gad tout videyo a, m ap gade enèji k ap degaje nan sa misye ap di yo, m ap gade nivo talan, nivo kapasite a, m di waw, sa misye ap fè a, li ka rive pi lwen. Li ka rive pi lwen, and then, m pa di se mwen ki pral fè l rive pi lwen, byen antandi. Mwen vle pote patisipasyon pa m. Mwen vle bay yon kout men. E rapid vit, m di konsa, alò se yon freestyle a capella, kòm nou ka wè nan videyo a ke misye ap fè, m ap fè yon ti play pou nou. M di w onè chèf leta, m konnen w ap resevwa m. Pa panse m vin fè vyolans, m pa vle kè w prese bat. M vin di w, pèp sa pa fasil pou drese dwa. So, se yon nèg ki gen anpil, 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 anpil talan. M pa konn non misye, byen antandi. M pa konnen ki kote l ye, kote l baze. Jan m di nou, se sou stati yon moun ke m wè l. Epi m di, kèt, misye atire atansyon m, ban m eseye fè yon bagay avè l. Sensèman, si misye te genyen non li nan, li te menm mansyone non li nan freestyle lan, m te ka eseye tcheke pou m wè si m te ka jwenn li, petèt ke m te ka gen yon travay ki meyè ke sa. But, sa m oblije fè, m oblije pran videyo sa l genyen an, palan de videyo sa, mwen oblije retravay li, m oblije retire son, m detache l apa, m oblije al eseye remikse son ke n ap tande nan lari a la, avèk pil bri sa yo, eseye retire tout bri anba l pou m wè si m te ka mete l sou enstrimantal sa ke m pral fè a la. So, m ap envite nou gade e sitou prete atansyon a chak grenn mo misye ap di yo, paske misye ap di yon seri de bagay, yo, m pa gen mo pou m eksplike. M envite nou gade, e envite nou swiv, envite nou tande sa misye ap di yo sitou. Epi envite nou tande melodi tou k ap pase yo. Petèt ke jan nou di an, brother, m pa rekonèt ou, sensèman, m se yon pwodiksè, m se Doc Smith. Mwen ankouraje w kontinye kenbe la. Videyo sa rive nan men m jodi a la, mwen tonbe sou li. And siman se yon moun ki apresye sa w ap fè a tou ki mete l sou stati l. Mwen ankouraje w travay, kontinye travay man, kenbe la brother man. And then m ap mande nou pou nou tag misye tou anba videyo sa. Tag li anba videyo sa pou mwen silvouplè. Petèt ke m ka rankontre l. Alò menm si se pa pou pwojè sa byen antandi. M panse ke like pwodiksè e atis, m panse m ka fè yon seri de lòt bagay ansanm. M ap envite tout medya sosyal yo pou pataje videyo sa. Pa espesyalman pou mwen, men byen antandi pou misye e sa misye ap di yo tou. Paske gon seri de kout plim ki imòtèl. Kèt, ban m repran sa m di w la. Gon seri de kout plim ki imòtèl. An nou imòtalize sa misye ap di yo. Afen ke sa rive nan yon zòrèy. Afen ke yon travay de konsyans fèt. M envite nou gade ti videyo sa, alò m konseye nou pa skip, paske fòk nou tande byen sa k ap fèt la. Epi, alò byen antandi nan freestyle la, misye lage l tou dwat, donk m eseye fè yon ti aranjman, eseye dekoupe lè choz pou m ka eseye rann li plis mizikal. Paske misye bay yon freestyle, li lage l nèt. Alò m pa konnen si petèt li yon jou li gen pou l rantre nan studio, petèt ke l ka modifye l, petèt ke li ka kenbe l konsa tou. Ba, dayè li tou bon konsa jan l ye a, pou m byen di nou. Li tou bon konsa jan l ye a. Sa se mwen menm, antanke mizisyen, pwodisè, mwen pote aranjman pa m. Donk, ou konprann? Donk sa l ap fè a la, sensèman, m pa gen anyen, anyen a repwoche. M just vle pote patisipasyon pa m o non de sa misye ap di yo pou yo rive pi lwen ke posib. Mwen ajoute yon lòt moun tou pou fè refren e pou fè refren e pati mizik lan. Donk, m envite nou, jan m sot di nou, m envite nou gade ti videyo a. E enjoy, epi pataje, sitou tag misye anba videyo sa. Kontinye fè sa w ap fè a, and jan m di w la men, nan sa w kwè se ladann w ap reyisi. Bravo brother. Nou pati. Se poko sa. Let go. Beats by God's Beat. M di w onè chèf leta, m konnen w ap resevwa m. Pa panse m vin fè vyolans, m pa vle kè w prese bat. M vin di w, pèp sa pa fasil pou drese dwat. Si w prese nan fè ti kouri, ou pap penyen, yo pap trese l ba w. Politik trè glise, menm lè w wè pa gen kras labou. Konnen pou choute, fò konnen pou bay pas la tou. Nou tout ap ret tann, kilè pou gen bras patou. Yo fè n pati kite rèv nou, menm jan w pa wè tras makout. Nou swaf, panse avè n ki pa gen wobinè. Grangou vin pi gwo atis paske l pi popilè. Pa fè sanblan w nan kous la m vle w pare. Fò m di w manje vin pi liks kounya, menm lè nou swaf dlo n baye. Ayiti ka chanje, m pa konn si w kwè l pase m. Depi l fre n ap gen espwa pou nou wè l glase. Fò n sispann viv nan reziye, paske nan bouch nen bwè dlo santi a nou dwe remake ke n bwè l ase. Se vre nou bèl istwa ki make mond lan. Kounya fòk nou aji pou n ba yo wont lan. Teke pye nou pou n ka tonbe, yo pilonnen nou pou n pa leve. Nou reziste, wi nou kenbe, ann fè yo wont. Nan pran konsyans ke nou tout chache priz. Mwen aprè lanmò Jovenel, pèp la antrave plis. Nou pwodui plis chofè taksi, nou kreye bandi sa k pa vle kenbe zam pou fè sa k dwòl ret nan chaje bis. Nou souvan chanje meni men n pa janm chanje tab. Twòp bagay gen pou chanje pou se machin k ap chanje plak. Yon bann nèg deplwaye, pye atè debraye, nèg a vès men a men ak kout bal nan tèt twòp fè zam depale. Nou tout vle on peyi dous, pyès moun pa panse pou sik. Bandi menm ap bay granmin, Leta ap fonse sousi. Di espwa n bezwen l isit la, si w ta wè l pase, si w pa wè l chache l, nou bay twòp kè plen sa w isi w krache laj. Men pouki n ap mennen yon vi mens, toutotan n ap viv isi plis, se kòmsi dire te vin mwens. Trafik la di, akoz de ratman gaz, twòp presyon ki fè ke n ap bay kèk batman raz. Makout m pa kapab vin sou pran responsablite w. Move lavi fè m fè fo pa m pou n ret konsa m bite. Goumen pou chanjman se sa k vrè konbatan. Se pa konba blan e pa gen jistis rezon n trase kòm fig anba dan. Anba ban nou kole tankou vye gòm chiklèt kòm jilèt la blese n moun k achte l la m pran kòm chimè m pataje tèks sa. Mwen espere w jwenn li kote w ye a m espere vi nou jwenn koulè jan li ta dwe kolore a. Se vre gon bèl istwa ki make mond lan. Kounya fòk nou aji pou n ba yo wont lan. Teke pye nou pou n ka tonbe, yo pilonnen nou pou n pa leve. Nou reziste, wi nou kenbe, ann fè yo wont. Nou pèdi ekilib nan mache tou kage. Pyès lidè pa responsab sa k fè n gon peyi tou gate. Lajan fè enjistis, kanpe pou n gade l. Sa fè m konprann chak moun k ap jere yon pòs vin fè pòch li pou l lage. S on peyi menm lè w kout, s on pwoblèm pou w ta wose. Chak lidè vin jere dan yo, zafè pèp si n pa bwose. Nou fin vyole n touye sou pil fatra n ekspoze kò. Si mak kreyon pa efase, se kesyon pou w ta poze kò.